Bonswa a tout moun, non mwen se Kema Bicompas. Mwen salye tout piblik ki ap gade m aktyèlman nan moman sa. E an premye, mwen salye tout staff Movie Lakay ki la, ki ap fè yon bèl travay pou kominote ayisyèn nan. Mwen la nan tounaj Remò. Non mwen, la mwen di nou, se Kema Bicompas. Mwen produce Blofè Movie. So, nou konnen, like, tout moun sou blòf. So, mwen patisipe lan Remò, Lora nimewo 2, Solisyon Lanmou. Pou m pale enpe de Blofè, so, sa nou vle fè avèk Blofè, nou vle sòti sou mache ayisyen an e melanje l avèk mache Spanish lan. So, nou vle vini avèk yon lòt nouvo, like, tankou lòt movie ki fè anpil depa, ale movie afriken yo. So, sa nou vle fè, nou vle ale nan lòt peyi Spanish yo epi travay pou kominote ayisyèn nan. So, Movie Lakay, se mwen remèsye anpil, yo fè yon bèl travay, yo te lan gran premyè a, yo te vrèman sipòte mwen, mèsi anpil. So, m kontan lè m wè nou gen moun konsa k ap travay pou kominote ayisyèn nan, nou vrèman bezwen l. Mezanmi, eskize m si kreyòl mwen pa tèlman bon, m plis pale Spanish, but like mwen ka di, si yo ka kontinye fè travay sa, sipòte mache ayisyen an, kominote ayisyen an, ke yo kontinye konsa, e m espere avèk nou e fè yon bon travay. M p ap travay pou tèt mwen, m ap travay pou piblik la, m espere fè nou. Efektivman, pale nou enpe de Blofè, ki wòl ke w, kòm se ou ki pwodui Blofè, kòman gran premyè la te ye? Gran premyè a, m te vrèman kontan paske piblik la te vrèman sipòte m anpil e m te gen anpil pwodisè ki te ban m anpil sipò, ki te ansanm avèk mwen. Mwen remèsye yo anpil, a tout piblik la ki te fè deplasman. Se te premyè movie m ke m t ap sòti, mwen te jwenn sipò anpil e m te jwenn sipò de Movie Lakay ki te la ansanm avè m, li te ede m fè pwopagann. So, m vrèman remèsye tout staff Movie Lakay, chak nou menm ki te rann mwen lan moman sa a. Mèsi anpil. Pale nou enpe de istwa e Blofè la, vwala. Blofè a, li reyalize, like, nou konnen tout moun sou blòf. Se yon jèn fi egalman ki te sove, ki te kite mari l, ke l ta pral marye, e l te vin rankontre avèk yon jèn gason, kote ke li konnen ke li ta pral reyisi yon bagay lan jèn gason an, but ki pa t vrè ditou, se sou blòf li te ye, e misye te wè ke manmzèl te gen lajan, e li blofe manmzèl ke l fè l konnen ke l te gen lajan also, e pandansetan misye se lan car wash li t ap travay, se pa t janm vre. So, lè yo vin dekouvri sa, so m ap kite pou nou gade l nòmalman. M p ap fin ba nou tout istwa a paske fò nou gade l. Jounen jodi a ke nou retwouve w ke nan tounaj fim e Remò 3, donk ki wòl pèsonèlman ke w jwe nan Remò? Mwen jwe wòl zanmi Mari, se li menm ki pwotagonis Remò a. Lan nimewo 2 a, m te konn konseye li te pale ansanm avèk mwen de afè granmoun nan, m te mande l ki bagay granmoun sa. So, li pa t vrèman tande mwen, and then kounye a nou ka wè kisa k vin rive li. So, kounye a mwen jwe wòl zanmi li ki ap sipòte l nan moman sa li ye kounye a aktyèlman. Se byen ke ki pwojè w gen a lavni? Next pwojè mwen genyen se travay sou yon movie Spanish, dirèkteman Spanish, kòm mwen di an premye, so m ap try pou mwen sòti lan mache a pou m melanje l, pou l vin mix. Si m byen konprann ke l ap an espanyòl sèlman? L ap espanyòl epi n ap fè voice over an kreyòl. So. Donk, majorite atis k ap jwe ladan l, ke nou p ap retwouve menm aktris yon ayisyen oubyen m pa konnen? Wi, n ap twouve li, but l ap pale espanyòl. But sa mwen di pou piblik ayisyen an, m ap fè l over. Sa mwen vle fè, se like, pou nou sòti e mikse mache a. Ya, si m byen konprann ke makèt la tèlman fèmen sou li menm, ke pa rapò avèk blofè ke w estime ke makèt la fèmen sou li menm, ou di mwens ke ou vle pwofite de yon lòt makèt. Mwen vle pwofite toulède. Sa mwen vle fè, se ouvri yon lòt pòt, like, m vle kreyativ. M pa vle rete yon sèl kote. Non, kòman mwen te di avan, m p ap travay pou tèt mwen, m vle travay pou peyi m tou. Men èske ou jwenn yon lòt pwodisè ki mache nan menm kòd ide sa avè w? Mwen pa jwenn pwodisè ayisyen ki mache nan menm ide sa ansanm avèk mwen, but mwen jwenn pwodisè Spanish. Like, ki ta renmen pou movie ayisyen antre nan mache Spanish lan, yon seri de istwa, epi li p ap sèlman Spanish sèlman, l ap mix Spanish e ayisyen. But sa n ap fè yon voice over pou kreyòl, epi n ap fè li an Spanish. Men se yon pwojè a lon tèm oubyen a kout tèm? Pa tèlman lontan, si Bondye pèmèt sa. Donk, si m byen konprann ke tout Ayisyen ta sipoze rete e ap tann e anons ki va fè ke yon fim ayisyen k ap sòti an espanyòl. Trè byento. Se byen. Donk, kòman w twouve ke makèt ayisyen an? Makèt ayisyen an, kòm se premye antre mwen ladan, mwen twouve ke mwen te jwenn anpil sipò, like mwen di, lan piblik la, e pwodisè, e nou menm tou, staff Movie Lakay, m jwenn anpil sipò de moun sa yo, so sa m ka di, so m swete nou ka fè travay sa, nou kontinye travay pou mache ayisyen an ka avanse pi devan, so pou nou pa sèlman rete la ap gade lòt moun k ap fè pwodui, epi nou menm nou toujou rete dèyè, pou nou ka kontinye along. E kisa w ka di pou jèn ki ta gen entansyon pou antre nan makèt sa? Ki konsèy ou ta ba yo? Waw! Pou jèn ki ta gen entansyon antre nan makèt sa, sa m ta vle di yo, depi se rèv nou, so avanse pou pi devan, epi n ap rive, paske youn nan bagay ke nou ka fè, se toujou panse pozitif. So, panse ke nou vle travay pou peyi nou, epi nou vle fè yon bagay, epi tout bagay la Bondye ap mete l devan pou nou. So, toujou panse pozitif, pa panse negatif. Se byen ke Movie Lakay remèsye w. Se te avèk mwen. Oh, m remèsye Movie Lakay anpil.